Bon, ti videyo sa, se yon ti videyo m pa t panse fè, men mwen di fò m fè l, fò m fè l, paske jan m wè kominote nou an la, nou gen yon gwo pwoblèm. Nou gen yon gwo pwoblèm de mantalite. Ok? Jan w wè tit lan, m ap kite YouTube. Bon, se yon desizyon m poko pran definitivman, men m panse ke m ap kite YouTube e m ap kite tout rezo sosyo yo. Ok? Bon, eksplike nou yon bagay. Mwen te lan yon fòmasyon ke m peye apeprè prèske, m kwè, mil konbyen dola ameriken. Apeprè. Avan yè, gon, bon, fòmasyon sa mwen, se yon akademi li ye, ok. Akademi sa m prèske, bon, m pa la, m toujou lan gwoup Facebook moun yo, men, se pa yon bagay m itilize ankò, paske tout konesans yo m gentan pran yo, tout, m te ka di w eksperyans yo m gentan pran yo. Kòm gwoup prive an, se yon gwoup prive moun sa yo, se yon gwoup prive, m te ka di w, avi li ye, ladann konsa, ok, epi m toujou ap swiv lòt nouvo etidyan yo, men se yon gwoup an espanyòl ke li ye, ok. Avan yè, m toujou ap swiv lòt nouvo moun k ap fèk kòmanse, la, Amazon online arbitrage. Sa toujou fè m sonje lè m te fèk ap kòmanse, lè m te fèk debite tou. Bon, fò konnen la m gon fòmasyon tou, m gon fòmasyon an liy ke m fè pou nou menm Ayisyen, ok. E m gen gwoup prive tou ke m kreye, m gon gwoup prive Facebook, m gon gwoup prive WhatsApp ke m kreye pou nou. E m toujou eseye lan gwoup yo pou m eseye pale avè nou, motive nou, pou n, si n gen kesyon pou n poze, se pou sa gwoup lan la, ok. Avan yè m fè yon piblikasyon, paske mwen wè lan gwoup kote m te ye, lan akademi kote m te ye an, mwen wè gon ti dam, yon pewouvyèn k ap viv o Pewou, k ap eksplike istwa l, kote li pa gen yon goud, epi li pran fòmasyon, menm fòmasyon ke m te pran lan akademi an, epi li eksplike manyèlman, li pa t menm gen kòb pou l achte lojisyèl, manyèlman, kijan l fè, l ap aprann pou kò l, li pa jwenn, pou kò l, ok. Li chèche pwodui manyèlman, manyèlman, epi, jounen jodi a, li vann, m kwè, apeprè lan 4 mwa oubyen lan 6 mwa, li vann pou plis ke 25 mil dola, prèske pou 30 mil dola. Lè m wè sa, m di konsa, bon, m pataje sa avèk moun yo, pou yo ka li istwa ti dam lan, ok? E pou sa ka motive yo. Epi lè m pataje imaj lan, epi pou yo menm, pou yo ka wè tèks lan, pou yo li l, mwen mete, si ke nou t ap swiv tout sa ke m moutre nou yo, tout, si nan fòmasyon m lan, si moun yo t ap swiv tout sa ke m moutre yo, yo t ap reyisi. Se paske Ayisyen twò parese, Ayisyen renmen mande èd pito, Ayisyen pito ap mande w pou fè pou li, tan pou li menm pou l aprann kijan pou fè. Pa egzanp, olye pou moun nan li di w kijan pou l peche pwason, li pito mande pou peche pwason an pou li. Konsa m di l, m di Ayisyen yo toujou ap mande pou fè pou yo. Oh, m pa kache ba w, gon pakèt defansè. M pa konnen, moun sa yo, m pa konn si se patriyotik yo ye ki plis. Se moun sa yo ki Ayisyen, ke mwen menm mwen pa Ayisyen. M pa kache ba w, mwen desi, mwen desi anpil de kominote nou an, de mesaj ke m jwenn, kèlkeswa an prive, moun k ap di m yo pa dakò, yo pa renmen sa m di an, e moun yo oze di konsa ke, pa egzanp, moun ki lan pozisyon oubyen moun tankou nou ki gen konesans tankou nou, nou menm Ayisyen, nou pa ede moun. Men lòt nasyon yo, yo menm, yo mete tèt yo ansanm pou yo ede moun. Nou si de sa n di an? Èske nou kwè de panse sa ke lòt nasyon yo ede moun? M pa kache pale w depi lontan, depi lè m te ka di w depi lan 14 an, mwen nan kominote Spanish lan. Depi a laj de 17 an, mwen nan kominote frankofòn lan e m nan kominote anglofòn lan. E jounen jodi an, m pral gen 28 an, m gen 27 an. Ok? M konn kominote sa yo byen. Mwen achte pou plis pase antre prèske lan 3 zan, m achte prèske pou prèske 20 mil dola fòmasyon. Wi, m ka di m achte prèske pou 20 mil dola fòmasyon lan kominote sa yo. Mwen konn kominote sa yo trè byen. Pwoblèm ke Ayisyen genyen, Ayisyen pa konn antre èd ak fè pou mwen. Se diferans sa ke nou menm nou pa konprann. Èske lòt nasyon yo ede antre lòt a yo? Wi. Èske Ayisyen ede antre lòt a yo? wi tou, paske gen anpil nèg lan kominote ayisyèn nan k ap fè yon pakèt bon travay, kèlkeswa li te, m te ka di w lan pati biznis oubyen lan lòt pati, m te ka di w nouvèl oubyen politik, bagay sa yo, gen Ayisyen k ap fè bon travay. Men pwoblèm ke nou menm Ayisyen nou gen, nou toujou ap atann ke yon moun vin fè pou nou. Si yon moun ba nou yon direksyon, pou nou menm, moun nan pa ede nou. Si moun nan montre nou kijan pou nou fè, pou nou menm, moun nan pa ede nou. Se sa, se sa yon pakèt moun konfonn, paske y ap atann pou fè pou yo. Ok? Ban m pran egzanp, jan moun nan, e gen moun ki te di lan gwoup la, ke lòt nasyon ede. Sa m ap demanti moun nan. Ban m di w yon ti pawòl. Mwen pran an 2018, m kwè jiyè 2018 oubyen me 2018, mwen pa chonje, mwen peye kou Yoli Denzel lan pou 1400 ewo. Mwen poko janm konnen jou pou jounen jodi an nou an 2022, m poko janm konnen yon jou m di nou m pale avèk Yomi Denzel, pa menm pa tèks pou m ta di l konsa kijan l ye. E yo pa t ap reponn, paske yo, e pa sèl Yomi Denzel, kèlkeswa l te lan kominote Spanish lan, kèlkeswa l te kominote frankofòn nan, kèlkeswa l te lan kominote anglofòn nan, ou p ap janm jwenn moun sa yo pou reponn ou. Se sèl mwen menm avèk kèk lòt grenn Ayisyen w ap wè w ap achte fòmasyon lan men yo, ou jwenn WhatsApp yo, ou rele yo, menm ke ou pa menm ekri yo avan ou rele yo, ou jis pran telefòn ou rele yo, epi nou pale avè w, se sèl nou menm w ap jwenn nan kominote sa. Ban m yonn nan nou menm ki achte yon kou lan men yon lòt nasyon epi nou jwenn moun sa pou n pale avè l. Epi n ap di lòt nasyon yo len ede lòt. Non, lòt nasyon yo, nou menm nou pa konprann kisa ki èd. Ok, pou nou menm èd se lè yon moun fè pou nou. E m twouve ke nan kominote an, gen anpil moun ki ipokrizi anpil. Gen de moun sa, gen de moun k ap tekste m ki di m, ede m analize pwodui m. Se yon bagay ke m pa ta dwe fè paske m gentan moutre yo kijan pou yo fè l. Malgre sa, m fè l. Ok, malgre sa, m deside m fè l pou yo. Ok, e menm moun sa yo k ap di konsa, Ayisyen pa ede Ayisyen, e Ayisyen pa bon. Menm moun sa yo ankò wi, k ap di sa. M pa kache pale w, lè m li mesaj sa yo, m vrèman desi de kominote a. Ban m di nou yon ti pawòl, mwen kreye chanèl YouTube mwen an depi 2019. Mwen gen plis pase apeprè 105 videyo nan chanèl YouTube lan. Mwen gen apeprè 50 konbyen videyo sou gwoup Facebook mwen, plis mwen gen lòt 30 konbyen videyo nan fòmasyon prive e fòmasyon gratis ke m fè. Bon, fòmasyon prive, li gen apeprè 39 videyo, fòmasyon gratis ke m fè ankò pou nou, gen nenpòt apeprè 16 videyo ladan l. Sa vle di an total m ka di, si m ap konte tout videyo ke m fè pou nou pandan ane sa yo, m fè nenpòt 300 konbyen videyo. Mwen fè videyo m montre nou kijan pou nou kreye paj sou dropshipping, mwen fè videyo kijan pou nou kreye yon store sou dropshipping, mwen fè anpil videyo kijan Amazon fonksyone, mwen fè videyo lè Facebook fèk soti avèk Facebook Store, mwen montre nou kijan pou Facebook Store, mwen montre nou kijan pou nou achte an Chin, mwen fè videyo sou, mwen fè anpil videyo, mwen fè videyo sou afilyasyon pou nou, sou freelancing pou nou. Kijan ankò pou m ta ede nou la ankò? E, tandiske lè m fè videyo sa yo, mwen jwenn anpil moun k ap ekri m, k ap di m konsa, oh, èske w ka kreye yon kont pou mwen? Pa egzanp, mwen te fè yon videyo, mwen montre nou kijan pou nou, kijan bagay sa rele ankò modèl biznis sa, pou nou te fè pwent an demand. Gon moun ki oze, ki rele m, ki ekri m, ki di m konsa pou m kreye yon kont sou TubeBubble pou li. Tandiske kreye yon kont, ou konn kijan l ye? Ou ekri non w, ou ekri prenon w, ou ekri imèl ou, mete adrès ou, ou ekri yon modpas epi w fini. Menm sa a tou, moun nan vle, apre ke m fin fè videyo an pou li, pou m montre l kijan modèl biznis lan fonksyone, moun nan vle se mwen k pou fè l pou li ankò. Gen moun k ap ekri m èske m ka mete pwodui pou yo sou shop dropshipping. Malgre mwen montre moun yo kijan pou yo kreye dropshipping. Sa vle di moun nan pa ka ale sou Google, li pa ka ale sou Facebook pou l ekri kijan pou mete pwodui sou yon store dropshipping epi pou l aprann li. Mwen menm se konsa m aprann. M ale sou YouTube, m ale sou Google. Gen de bagay yon moun konn ekri m, li mande m, m di konsa, al tape l sou Google. Moun nan di konsa, li te panse m te ka jis reponn li pi rapid pito, se poutèt sa li pa t vle al chèche l sou Google pou l pa t pèdi anpil tan. Ou tande? Sa m ap di nou an, se la. Se la nou gen yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo pwoblèm. Jan m di nou an, nou pa ka fè diferans antre èd ak fè pou mwen. On moun ka ede w, men w pa ka di moun lan pou l fè pou ou. Se yonn nan pi gwo pwoblèm ke nou menm nou gen avèk kominote ayisyèn nan. Bon, jan m wè moun yo fè ipokrizi yo an, M vrèman sezi pou èd mwen bay moun yo. Sa pase yon mwa avan m al dòmi, m di kèt, mwen pa moun al itilize WhatsApp. Poukisa m potko gen gwoup WhatsApp pou Facebook? Poukisa m pa kreye yon gwoup WhatsApp pou nou? Mwen kreye yon gwoup WhatsApp sou Facebook pou etidyan yo. M di konsa, lè konsa, lè moun nan ekri yon mesaj sou telefòn nan, l ap pi fasil pou tekste l pou gentan ba l yon repons pi rapid. Sa pa yon èd? Hein? Aprè sa, m deside m di kèt, kòm lè sa m di m lib. Poukisa m pa kreye, m pa fè yon videyo pou moun yo, chak samdi, m ka pale de yon bagay diferan. M ka chwazi pale de chèche pwodui, m ka chwazi pale de analize pwodui. M fè videyo sa yo, m fè live sa yo, m konn ap fè prèske inèdtan edmi, prèske dezèdtan nan live, epi m jwenn moun yo, y ap poze kesyon, m ap ede yo. Sa pa èd? Waw, m panse ke nou fè m desi de nou. Pou tout tan m konnen m panse, m ap reflechi, m ap di ki videyo m ka fè, ki modèl biznis m ka chèche, menm ke se pa pou mwen m pa pral fè yo, men ke m konnen ki ka ede kominote an. M toujou ap vin yon pakèt modèl biznis ke nou ka fè san lajan, pa egzanp, m konnen ki ka ede nou, paske m konnen kominote ayisyèn nan, sitou moun k ap viv Ayiti yo, pa gen lajan, sitou moun k ap debite lan biznis, ki pa vle pran trè gwo risk. M toujou ap chèche pou m wè ki tip de pwodui e videyo ke m ka fè pou nou, ki pou ede nou. Mwen menm moutre nou bagay ke m pa ta dwe moutre nou. Pa egzanp, mwen fè yon videyo semèn pase an, ki sou dropshipping. Mwen moutre nou de A a Z, kijan mwen fè analiz pwodui, ki lojisyèl mwen itilize, ki pwosesis ke m fè, sou kisa mwen baze, kijan mwen fè videyo, ki kote mwen fè piblisite. Mwen moutre nou tout sa epi mwen moutre nou achiv yo, mwen moutre nou tout Excel yo, kijan mwen analize pri, kijan m fè tout bagay. Kiyès nan kominote an k ap fè sa pou nou? Gen yon pakèt lòt moun, yon machin sèlman yo moutre nou. Paske yo pran nou pou yon pakèt enbesil. Yo konnen se sa ke nou bezwen. Nou bezwen yon reyisit. Nou bezwen yon reyisit ki, dezole, gon moun k ap rele m. M ap dekwoche apèl lan. Ok. Ban m yon ti tan. Wè, chak jou, chak jou, pa egzanp, talè an la, avan m fè videyo sa, m gon moun ki jis rele m. Li jwenn nimewo m, mwen mete nimewo m piblik, nimewo prive m, mwen mete l piblik pou nou. Dekwa, pa gon moun m konnen ki rele m pa pran apèl lan. Kèlkeswa, m toujou di moun yo tekste m avan, men malgre sa, yo pa janm respekte sa. Poko janm gon moun ki tekste m pou m pa ba l yon repons rapid. Tout sa yo pa èd? Waw, m pa kache pale nou, m vrèman desi de kominote an. Jan m te di nou an, semèn pase an m fè yon videyo, gon pakèt bagay ke m moutre nou. Jan m ta di nou an, gen moun nan kominote an, yo pran nou pou enbesil paske yo gentan wè kijan nou, mantalite nou ye, kijan nou menm nou fonksyone. Sa yo fè, yo moutre nou bèl machin, yo konnen y ap jwe sou maketing emosyonèl nou, ok? Yo konnen se sa, apre sa nou kouri ap achte kou lan men yo pou 2000 dola, pou 3000 dola, an apre. Menm tèks, menm tèks n pa ka tekse avèk moun sa yo. Menm salut si n di moun sa yo, yo pa reponn nou. Lè moun sa yo fè videyo, nou kòmante anba videyo, yo pa janm reponn kòmantè nou yo. Men, se yo menm ki pi bon pou nou. Si, kòm se lòt nasyon yo ye tou, e gen kèk grenn lan kominote ayisyèn nan ki fè l tou, e se moun sa yo nou plis voye anlè, se moun sa yo nou plis adore, se moun sa yo nou bay plis valè. Moun sa yo p ap janm moutre w kijan biznis reyèl lan fonksyone vre. Tandiske mwen menm, mwen moutre nou ki pwodui m vann, mwen moutre nou tout pwosesis yo. Epi se konsa nou remèsye m. Sèl sa m ka di kominote an, mèsi, mèsi, paske mwen pa konn sa m ap pèdi tan pou m ap fè videyo pou nou konsa, pito m, pou valè liv ke m gen la, pito m pran liv, m aprann. Pito m aprann lòt bagay, pa egzanp, mwen kòmanse ap pran yon kou trading, kijan pou fè trade. M ka aprann sa yo pito. M ka aprann e konn envesti lan kripto pito. M ka aprann plis sou metaverse, sou NFT pito. M ka pran tan, tan m ap fè videyo pou nou yo, m ka pran mwen menm pou m plis mete nan tèt mwen toujou. Lè m di nou ke Ayisyen parese yo pa vle aprann nan. Gon pakèt moun, verite an blese, nou pran sa kòm yon ensilt, men nou ta dwe pran l kòm yon egzanp pou nou aprann wi, pou nou di kèt, èske m parese vre, pou nou ka poze tèt nou kesyon. Gen de lè m konn fè yon semèn la m ap gade Netflix senpleman, m pa anvi leve sou kabann mwen an apre m gon klik ki fè m di kèt, jan de bagay sa m pa dwe fè l. M gon parès ki pran m wi. Ok, m ap bay tèt mwen 2 jou. Pandan 2 jou sa yo m ap kontinye gade Netflix, m ap kontinye fè yon pakèt lòt bagay, men aprè 2 jou sa yo, m ap kòmanse pran fèy blanch mwen, ekri tout sa pou m fè. E pou mwen kòmanse. An apre m fè sa vre, m fèmen Netflix lan, m retire aplikasyon an, epi apre 2 semèn. Paske mwen konsyan ke mwen gon parès. Si nou menm nou pa vle asepte, nou pa konsyan, nou p ap janm chanje. N ap rete lan yon pakèt ignorans. E m wè gon pakèt moun sou gwoup lan k ap di èd, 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 m wè gon pakèt moun k ap ede, k ap ede yo, ki di, oh, m ap fè pou ou, m ap fè pou ou, men fò w konnen ke moun ki di k ap fè, k ap fè pou ou an, se lan erè l ap lage w. Paske lè l fin fè jodi an pou ou, ou panse l ap kontinye ap fè pou ou, ap fè pou ou, ap fè pou ou toujou? Oubyen lè l pa la, w ap toujou depann de li. E sa fè m wè gon pakèt nou menm Ayisyen k ap di èske Linyon Ewopeyèn ap ede nou? Èske Etazini ka chanje Ayiti? Oubyen èske si Linyon Ewopeyèn ta deside chanje Ayiti, nou panse gon lòt peyi ki pral vini pou l vin ede nou? Nou panse gon lòt moun ki pral vini pou l chanje vi nou? On moun ka ede nou, li ka ban nou yon direksyon. Li ka di nou men tèl bagay ki fonksyone, men tèl sa pou fè, men tèl sa pou fè. Men, ann avan se ou menm ki pou aprann plis de sa l moutre w lan, se ou menm ki pou mete sa l moutre w lan an aplikasyon. Èske n konprann? Men, si nou pa vle chanje sa, se afè k gade nou. Oke, mwen menm se konsèy ke m ap ba nou. M se yon moun ki renmen aprann anpil, chak jou, m ap li anpil, chak jou, m ap aprann anpil. E konesans sa yo, mwen pote yo pou nou. Si nou pa vle resevwa yo, sa se afè k gade nou. Mwen, m ap rete avè nou, m ap chita lan kwen. Gon pakèt moun lan Ayisyen, lan kominote ayisyèn nan ki te ka vini moutre nou yon pakèt bagay, k ap fè gwo siksè lan biznis, men yo di, non, kominote ayisyèn nan pa vo lapèn pou fè sa pou yo, paske yo engra, yo ipokrit, yo engratitid. E sa, m wè l vre. Sa fè 3 zan m ap fè videyo pou nou. E mwen wè l. Jis paske m di ke nou pa Ayisyen parese, m tèlman jwenn yon pakèt kòmantè, yo te gentan pran m pou yon dyab. Yo te gentan di m m se yon moun ki p ap ede moun, m se yon menm jan avèk lòt Ayisyen ki p ap ede lòt Ayisyen parèy mwen. Gen menm moun ki di misye pral di nou parese wi, lè len ap ede lòt. An se konsa, men jan m wè lè m wè de tip de mantalite sa yo, m pa kache pa nou, m sou kabann nan m ap li mesaj moun yo, len k ap pale, len k ap kominote antre, kominike antre lòt. Gon kote, lè m ap panse avèk tout travay, tout èd ke m ba nou, tout sa ke m fè pou nou yo, e konsa nou remèsye m, sa fè m mal anpil. Men gon lòt kote m pa kache pa nou, e m ap di l sensèman, m sou kabann nan la, m griyen dan m, m griyen dan m sou nou paske lè m ap gade nan jan moun sa yo k ap kriyen dan, k ap griyen dan yo, ki panse se yon bon bagay y ap di, oubyen yon bon bagay y ap fè, mwen menm m gentan wè nan ki direksyon ke yo prale, paske m gentan gen eksperyans lan, oke. Sa se afè gade nou yo. Tan ke m pran pou m ap ede nou kounye a, pou m ap fè videyo pou nou, oubyen pou m ap reponn kesyon lan gwoup sa yo, m pral pran kounye a pou m li plis liv, m pral pran kounye a pou m plis konsantre m, pou m ap aprann trading. Se sa te rele moun ki entèlijan an wi. Kiyès ki gen pou l pèdi? Mwen oubyen nou menm? M kite nou avèk refleksyon sa. Men, sèl sa m ka di nou, mwen panse kite YouTube, e m panse koupe tout èd ke m ap bay moun yo, e m ap wè kiyès k ap lan erè. Tchao!